Ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Gen lòt ou gen zonbi vwazen. Ou frape m tande, ou frape m vwazen. Bon vwazen, ah, e pa konsa te vwazen, vwazen, m pa ka dòmi non vwazen. M pa konprann sa w ap di m la menm non. Ou kòmanse fè m ap doute wi. Mezanmi vwazen, m pa, vwazen, ah, bon, ah, ou konnen pwoblèm, ou konnen vwazen ou pa gen menm vwazen, ah, vwazen, monchè. Monchè, te frape sou vwazen, vwazen nan pa konn gade bagay non vwazen. Ah, vwazen, sa ou pase menm sa. Li te gou pwa vwazen. Zanmi, bon mwen konn ou pa te kay travay maten vwazen. Monchè, madanm nan te fè tèt m pa kapab ankò. M pa kapab sa non vwazen. Vwazen, ah non, vwazen, ou pase menm vwazen. Mezanmi, vwazen nan te fè degré. Vwa. Èske w ka ban m yon esplikasyon de sa w ap di m nan? M pa konprann. Genlè se sou, genlè se tapaj w ap fè. Gen bon kote m tande w ap frape vwazen nan. Tande vwazen nan di, woy, m mouri. Ayisyen nou pral kriye. Genlè gen antèman demen si Dye vle. Mwen m leve, m al chache fè san vwazen. Bon, ou fè m sezi. Paske bagay sa mwen m pa konn. Genlè se nan dòmi m ye m wè w pa devan w ap pale m konsa. Kòman nan dòmi? Bon vwazen ye, tout tan m t ap frape vwazen nan la konnya nan dòmi. Mechanste vwazen konnen m pa gen bèl vwazen. Bon, ou mèt mete m ale. Ou konnen nan sèl kay m ye paske m wè w deyò la. Ok, vwazen, ou te byen frape vwazen nan yè swa. Mwen menm wi. Ban m di w yon bagay. Paske wè tout sa w ap di m nan m santi y ap manje m nan kè. Jezi! Gen 3 mwa depi m rantre. Jodi a m ap rantre.